Alò, nou genyen kovid 19 la ki la, n ap pran prekosyon ansanm avèk li. Kounye a, gen yon lòt viris ankò ki vin ajoute ladan li, se kesyon afwontman gang ame. Di nou, Alan, kisa k ap pase Okap aktyèlman la, piske nou aprann ke genyen de polisye ki ta touche pa katouch de bandi nan afwontman gang ame. Kòman sa ye? Esplike moun Latibonit yo, moun k ap tande nou atravè lemond, kisa k ap pase Okap aktyèlman nan kesyon dosye ensekirite an? Sa k pase la a, swa e pa de kay ki pran dife nan zòn sa. Dife pran nan Chada, nèg yo prèske boule pi fò kay anndan Chada. Alò se sou de katye ki twouve yo a pwoksimite. Gen Chada 1, Chada 2, genyen Foujwòl, genyen nan Bannann, genyen Konasa, tout katye sa yo se yon bann katye majinalize, se yon bann katye vilnerab. Si w parèt la, w ap wè nan kondisyon moun ap viv. Monchè, franchman, w ap di, èske moun sa yo se moun yo ye tout bon? Men se nan kounye a, men fò nou atann a rezilta sa a. Rezilta sa k ap bay, sèn de teyat sa k ap jwe la a, m pa vle nou pran se yon bagay ki di ki soti nan syèl la, se yon bagay nou pa t panse, se yon bagay kòmsi ki atire atansyon tout moun. Men fò n atann pou kondisyon depi nou mete moun yo, yo p ap gen lòt mwayen, se konsa y ap oblije viv. Mentnan, talè w soulinye ke genyen dife ki pran nan zòn nan, anpil kay brile. Men n ap raple ke nan fen ane 2019 la, te gen yon antant ki te jwenn antre katye sa yo pou yo ta fè lapè. Kisa ki motive ke zam retounen ap chante ankò jiskaske genyen polisye, 3 polisye yo menm ki blese, youn ladan yo gravman? Ou byen di jounalis, ou di on sanblan. On sanblan si t gen yon antant de pè. Paske mwen menm, m t ap swiv aktivite sa trè byen. Lè m gade nan fen mwa desanm, kote ke la delegasyon, la mairie du Cap-Haïtien e le palais de justice du Cap-Haïtien te mete yon komite sou pye, kote ke yo ta pral fè yon rankont antre, yo t ap chwazi des leaders, des têtes de pont nan chak zòn sa m sot site la, asavwa Chada 1, Chada 2, nan Bannann, Konasa, nan Poujwòl, yo te chita mennen yon pak de pè. Men pa bliye, pak de pè sa, ak kisa lapè vini? Le concept paix, le mot la paix, ak kisa l mache? Lapè mache ak yon ansanm de mwayen. Ok? Toutan bezwen yo toujou rete la, bezwen toujou rete poze menm jan. Pa gen mwayen pou m rezoud bezwen sa yo, men m p ap ka atann lapè. Lapè, kòman lapè pral materyalize? Mentnan, di lapè se fasil, men materyalize lapè a. Paske kisa jèn ti mesye sa yo bezwen? Bon, ok. Kòm ou konprann yon pakèt jèn ti mesye ki gen gwo zam nan men yo, gwo kalib, dèfwa ki pi lou pase lapolis, k ap tire tout lajounen, tout lannwit nan zòrèy w. Yon zòn ki tou pre, yon zòn ki tou pre ayewopò, tou pre aviyasyon, yon zòn sansib, yon zòn ki debouche sou Nòdwès, yon zòn ki debouche sou Larepiblik Dominikèn, yon zòn ki gen pak Karakòl ladan, yon zòn ki gen Inivèsite Limonad, Inivèsite Piblik di Nò, Okap Ayisyen. Men se yon zòn ki gen anpil potansyalite n ap pale la a. Mesye, men nèg yo sitiye tout nan tèt zòn nan, se la nèg yo sitiye. Men mentnan kounya la, pou ou pa di ok, bon ti mesye sa yo gen afinite pou tire. Men mentnan kounya ann kreye yon gwoup, nou legalize yo, ann kreye yon gwoup atravè dè jèn konsa, pou ki travay, pou ki antre nèg yo nan lame, ba nèg yo fòmasyon, ba nèg yo bagay pou yo sèvi tèt yo, pou yo itil tèt yo. Paske si w fè mikwo twotwa w kesyone yo, ou pa gen chans kesyone yo, w ap wè enjenyè Estimab ke ti mesye sa yo pa renmen vi sa, paske se pa yon vi vrèman. Nèg la jodi la dòmi jodi a la, demen se lè dòmi yon kote, paske lapolis ap chache l, se apre demen li dòmi yon lòt kay, chak jou yo dòmi konsa yon kote, gen nan yo ki dòmi sou pil fatra pou yo pa atire atansyon lapolis sou yo. Mentnan kiyès k ap itilize yo? Men o detriman de pwòp yo menm ankò. Mentnan, bagay sa, pou nou mete fen a bagay sa, enjenyè Semab, fò se nou menm nan sosyete sivil la ki gonfle ponyèt an nou, fò nou òganize nou. Mentnan, pou nou di non, fò moun sa yo, fò nou rekipere yo. Paske se pitit peyi a, se jenès peyi a, se san peyi a k ap pede koule. E jisteman, pou sèvi yon gwoup, gwoup denterè ki gen gwo enterè anndan peyi a, enterè ekonomik, enterè politik. Pa bliye, nou alavèy dè eleksyon. Lè nou alavèy dè eleksyon, gen tout bagay nou ka atann nan senaryo sa a. Mentnan, e premye moun pou ki voye alèt, pou ki voye yon siyal klè, se katye defavorize. Mentnan, kounye a, se sa k ap plede pase la. Men, jiskaprezan, sa tris ke jan kamarad la mouri a, jenn gason, jenn polisye, e nèg yo t ale nan patwouy, pandan yo tande zam ap pete anba, e se te yon trantèn de polisye ki te monte nan yon bakòp, nèg yo ale nan zòn nan, Pandan nèg yo ale chita, echanj de tir, pow! Gon kamarad ki tonbe sou le sòl, gon dezyèm ki pran bal, gon twazyèm ki pran bal. Kamarad ki tonbe sou le sòl la, mwen m sezi wè sa, m pa ka konprann sa. E sa inèksplikab. Sa enkonpreyansib dan la mezi ke menm moun ki, menm gang ki ame, depi gon yon defèt ki fèt nan kan yo, yon moun viktim pa bal, w ap wè nèg yo tire, nèg yo chache yon mwayen, y al ak kò a, y al avè l, yo p ap kite l. Mentnan, lapolis genlè, tir nouri dè de kan, lapolis kouri kite jèn gason an, yon jèn nèg ki fè pati de udmo, yo kite misye atè a. Mentnan, depi ou kite misye atè a, monchè, ou deja konnen mesye sa yo p ap kite, nèg yo pran misye, nèg yo pran zam misye, nèg yo tiye misye. Yo gen yon mò nan kan pa yo, gen 2 lòt blese. Men fò m di w, se pa ti reprezay ki gen. Men tout reprezay ki gen, zòn nan se yon zòn estratejik ke nèg yo menm kreye dè zisi, dè sòti anndan zòn nan, kote ke lapolis p ap ka atrape yo fasil. Ok. Mentnan ke lapolis tou, si w antre nan zòn nan tou, gen dè gètapan k ap tann pou ou, monchè, ou pa ka soti vivan, ou pa ta dwe soti vivan. Mentnan nèg yo pran kadav la, nèg yo mete ba avyasyon. Mentnan, kounye a la, men se tris. Men pou gon moun ki tonbe nan kan pa nou, nou bliye tout lannwit epi se demen maten n al chache l. Demen maten, se kadav la nèg yo wè ba avyasyon. Mentnan se tout sa k ap pase la a nan vil Okap aktyèlman. Aktyèlman, si w gon yon ijans, si w gon bezwen pou avyasyon, pou èpòt, pou al gade yon bagay, mentnan kounye a, zòn sa a rele zòn wouj, ou pa ka franchi l, li enfranchisab nan moman kote m ap pale avè w la a. Mentnan, dezyèm bagay, paralèlman, pandan zam ap tire nan Chaba, enjenyè Estimab, se sa ki atire atansyon nou plis la. L'autre jour, avant hier soir, aujourd'hui est vendredi, c'était mercredi soir, mardi soir, mardi pou mèkredi. Mentnan, dans la nuit, se vè minui 45, gon premye avyon ki soti nan èpòt Okap Ayisyen. Mentnan, minui 45 gen youn ki vole. A 1 è 5 gon dezyèm. 1 è 15 gon twazyèm. Lè w pran 1 è 30 gon katriyèm, 1 è 45 gon senkyèm. Alò, ki vini oubyen ki ale? Avyon k ap vole ki soti nan èpòt Okap ka prale. Pa bliye, jiskaprezan, nou menm nou poko gen vòl nòktin. Nou pa fè vòl nòktin, enjenyè Estimab, fò w konnen Ayiti, depi yon lè èpòt fèmen. E dezyèmman, nou nan yon peryòd deta dijans kote ke dekrete ke pa gen aktivite, avyon poko vole, pa vole antre nan peyi a, touris ap antre. Mentnan, si, selon dè jounalis, dè nèg ki te antre tou prè, ki rete tou prè èpòt la, k ap rapòte sa, kote avyon sa yo te ye? Premye kesyon nou pou nou poze, kote avyon sa yo te ye? Avyon sa yo san dout, yo te deja yon kote kache sou pis la, ou dimwens se yon pòt avyon ki depoze yo. Mentnan se sa, avyon vole, men pandan, paralèlman pandan avyon sa yo ap vole, soti nan èpòt Okap, ap vole sou tèritwa Kap Ayisyen an, mentnan zam ap chante nan jaden. Zam ap chante nan jaden. Avyon sa yo, ki trafik yo t ap fè? Ki sa k te gen pou 5 avyon vole sou pis la nan entèval la, lè sa m sot ba w la? On peyi ke yo dekrete eta dijans sanitè, on peyi yo dekrete kouvrefe ladan depi 8 è. Sa vle di ke nou pa gen vòl nòktin, paske Òganizasyon Aviyasyon Sivil Entènasyonal konnen ke Ayiti poko an mezi pou fè okenn vòl nòktin, paske nou pa ranpli youn kondisyon ke nou pa ranpli, se yon pwoblèm dekleraj. Alò, sa vle di ke sa k ap pase Chada la, fò n pa rete sou sa k ap pase Chada, men gen yon bagay ki pli pwofon k ap pase ke nou pa konnen nou menm. Ki pi pwofon ke nou pa konnen. Men se la nou bezwen edifye. Se la nou bezwen konprann sètèn choz k ap pase anndan reyalite sa a. Paske kòman ou kapab konprann? Paske, ban m di w, kesyon de kouvrefe ki fèt sou teritwa, sou pakèt kote nan peyi a, se yon bagay ki enjistifye. Kouvrefe pou fè kisa? Kriz sanitè pa ka pwovoke kouvrefe. Mete lè si w di m distansyasyon sosyal, m ap pwopoze lè mezi, lè règ dijyèn, m ap obsève la, lapolis te ka toujou nan lari a nenpòt lè. Men tout moun te ka vake a okipasyon ke yo gen pou yo vake a nenpòt ki lè. Men, kesyon de kouvrefe, m pa pou kisa. Ou deja di bwat de nwi pa fonksyone, ou deja di sesi pa fonksyone, sesi pa fonksyone. Men ou pa bezwen kouvrefe ankò. Poukisa de 8 è di swa jiska 5 è di maten lari a inaksesib a tout moun? Mentnan sa k ap rive. E pandansetan gen dè tranzaksyon k ap fèt nan lari. Mentnan sa vle di kwa? Mentnan kounye a. Gwo bagay k ap di la wi. Gon bagay k ap defini ke nou menm nou poko okouran. Gon bagay k ap desine a lorizon ke nou menm, se sa k fè m di pye kout pran devan, nou menm ki di nou fòme pou entèlektyèl, ann panse bokou plis ke mesye yo pou nou wè nan kisa yo anvi mennen nou la a. Paske se sa k ap pase la. Mentnan, ki eksplikasyon ki bay de avyon sa yo k t ap vole nan èpòt la? Okenn. E swit apre avyon yo fin vole, ap vole, epi nèg a zam pran lari ap tire. Zam ap tire, zam ap tire, zam, lè m di sa, lè se zam k ap tire, se kalib lou, se pa ti bagay ou tande to, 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 se giw, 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 giw. Gon komisarya a pwoksimite yo. Gon komisarya a pwoksimite yo. Donk sa vle di se tout anje sa ki gen nan kriz k ap pase la Okap la. Ou pa konnen kote pou kenbe l. Men, m ap redi l ankò, pou tout moun k ap koute m la, ti mesye yo k ap goumen, ki gen zam nan men yo, Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè bal non plis, e ti mesye sa yo, menm yon soup pen yo pa ka bwè, alò vwa yo ta ka pwokire tèt yo de gwo zam sa yo. Mentnan, ki moun ki ame yo, se sa n anvi konnen. Poukisa y ame yo, se sa n anvi konnen. E poukisa se kounye a tou yo kòmanse ap tire a, fò n ta konnen sa tou. Egzakteman. Paske mesye sa yo, mesye sa yo, ban m di w sa k ap pase nan zòn sa a. Gon gawotye a touprè, oke. Pa egzanp, meri a di tout moun li deloje nan ri 3, yo pral mete yo la. Bon, sitou machann yo rele anmwey, machann yo pa anvi travay, paske zòn nan se yon zòn ki envivab. Paske nèg ap ransanble yo tout lajounen, se la machin Wanament yo estasyone yo. Oke, tout moun k ap ale Sendomeng, tout moun k ap ale Wanament, kè fèt demen lejou mache, se la pou yo pran machin. Mentnan, chofè yo pa ka respire. Paske nan jounen, a longè jounen, y ap ransone w. Kòman w konprann ke a longè jounen, y ap ransone w? E gon komisarya ki tou prè la, a pwoksimite. Men, pa gen anyen ki ka di. Paske se yo k fè e defè. Men mentnan, pandan ke tout bagay sa yo ap pase, ti mesye yo ap opere nan zòn nan, pa bliye, ban m ba w, lapolis la gon sèvis entèlijans, se vre. Men pandan li pa gen sèvis entèlijans lan ki ap ba l okenn enfòmasyon. Men pa kont, men si vrèman nèg yo te vle, kòm m di w, lapolis pa sou kont li tou. Tout moun k ap tande la, lapolis pa sou pa mèt tèt li tou. Paske fò yo ba w lòd wi pou yo entèvni nan zòn. Egzat. Se sou zòd yo ye. Mentnan, w a konprann, kounye a, moun pou ki ba w lòd la, si pa ba w lòd atan, si ki gen retansyon nan enfòmasyon an, retansyon nan sa ki di w pou fè atan an, ou pa fè l atan. Paske, gen lè gon gwo bra anlè ki di, a, gade, ou poko bezwen voye okenn sipèvizè, okenn bagay la. Kite sa k ap fèt la fèt la. Mentnan se konsa, se nan sa nou ye la a. Men se sa n ap pale la a. E gon ke gon deba k ap fèt 2021, 2022. Men Shabba au cœur de ce débat. E tout, pratikman tout katye popilè yo nan kè deba sa, 2021, 2022. E sa siyifi ke demen nou la, nou pa konn kòman l ap vini, piske afwontman gang ame yo, se pa pou enterè moun nan zòn kote y ap viv la pratikman y ap fè l. Se petèt se pou enterè gwo chabrak, gwo nèg ki nan pouvwa, gwo nèg ki nan sektè ekonomik lan. Se petèt se pou yo menm y ap fè sa y ap fè a la, tire, afwonte pou defann enterè gwo palto. Alan, lè a rive sou nou, lè a rive sou nou, piske nou genyen pou nou rive nan zòn Savyen, Petite Rivière, pou n ap pale de menm dosye sa, malerezman, piske yè tou te genyen des affrontements entre des gangs armés au niveau Latibonit. Nou pral pale avèk Exantus Jean sou dosye sa. Nou di w mèsi anpil, Alan, e ou ba nou anpil, anpil enfòmasyon, ou klere zye nou. E sa k trè enpòtan ou di nou, se ke nan mèkredi, je crois, ou di ke te genyen avyon k ap vole nan nwit pandan ke Ayiti pa gen vòl noktirn e an menm tan tou afwontman ame yo deklannche o nivo Okap Ayisyen nan zòn Chada. E sa li trè enpòtan a soulinye piske la a pandan n ap pale de ti mesye ki pa menm ka manje yo avèk zam epi bagay la pi lwen toujou. Nou pa konn sa k ap regle nan peyi sa. Tèt chaje. Alan Turenne, mèsi anpil. N ap raple w ke w se pwofesè nan inivèsite Limonad. Inivèsite piblik, inivèsite Limonad, dè inivèsite. Wi, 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 wi. E m kwè se ou ki anchaje dekana touris lan, se sa? Wi, dekana touris la, m te asire l, men sa gen lontan m kanpe. Ou kanpe. Sa gen lontan m kanpe sou sa. Tèt chaje. Ok, yon pwochèn fwa n a pale de sa an laj. Men sa gen lontan m kanpe, m kanpe sèvi moun yo. M la, m ap swiv paske gen deblozay k ap fèt nan espas la tou. Espas inivèsitè a anvayi tou. Se yon peyi ki gen pwoblèm toupatou. Tout kote, tout kote. Ok? Mèsi anpil. Mentnan kounye a, se yon plezi, m ap salye tout popilasyon Senmak la. Antouka, se yon plezi. Dakò. Pase bòn jounen. Mèsi. Se te Alan Turenne, depi Okap Ayisyen ki t ap di nou kòman sa ye o nivo Chada, kòman sa ye, piske nou konnen ke genyen polisye ki pran bal, gen polisye ki mouri, enben Alan klere antèn nou, nou menm k ap swiv, oditè, oditwa, oditris emisyon Ekilib, n a konprann sa k ap pase, n a konprann sa k ap pase. E nou pa gran ti, nou pa timoun piti, nou se gran timoun. Kale je nou, kale je nou.